Bonjou, bonswa, makomè m, konpè m yo, kijan nou ye, èske n anfòm, èske n anfòm? Ya, mwen rete kwè nou anfòm, mwen rete kwè n ap kenbe, mwen rete kwè nou djanm. Ya, m kwè sa. E nou menm pa bò isi, nou anfòm, nou trè byen gras a Dye. Bondye fè nou gras, nou dòmi, nou leve, se yon favè Bondye fè nou. Nou ba li tout glwa li menm sèl merite. Nou di li mèsi paske nou pa nan prizon, nou pa lopital, nou pa nan mòg. Se yon favè, se yon gras. E ou menm tou m rete kwè nou anfòm. E m ap di nou ke pa bliye, nou genyen tout pati nan kò nou ap fonksyone trè byen. Ok? Pa plenyen twòp. Paske m konnen gen pwoblèm, difikilte, gen anpil bagay ka rive. E sou chemen ou, mwen se bagay pa plenyen twòp. Sèlman, fè Bondye konfyans, priye Bondye, ou konprann? Paske gen moun ki pi mal pase nou. Ok? Ki pi mal pase nou. Ya, pa bliye, dimanch si Dye ve, nou genyen emisyon ap pi fonksyone, emisyon Maranatha Service, dimanch si Dye ve a 9 è, nou genyen yon envite espesyal, nou pral pale de kansè, ok, kansè, e nou pral esplike kijan, e lè w pral gen kansè a, ki sin w ap santi, e lè kansè a pral kòmanse nan kò w. E di nou pral pale, dimanch si Dye ve, m rete kwè nou tout ap la an foul. Ya, makomè konpè m yo. Ok. E gon videyo nou pral gade la, kisa Bondye ka fè, pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Gade l avè m. Gade videyo sa avè m, nou pral wè ki mirak Bondye fè. Bondye beni nou. Ann nou ede m di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Maten si nou wè m kanpe la m ap chante Jésus l'a fait. Je ne sais pas ni comment ni pourquoi mais Jésus l'a fait. Maten an m gen rezon m. E petèt frè a di ke gen moun li oblije bay temwanyaj. Maten an m santi m pa ta ka vin legliz la maten an pou m pa temwanye grandè Bondye. Mwen vini la deja, m te vini yon premyè fwa, sa fè m 2 fwa m vin legliz la. Mwen se ti sè frè Dauphin. Ebyen maten an frè m ak sè m yo, mwen marye depi 1998. E mwen gen 22 zan, m gen 23 zan ane sa a. Sa vle di si nou wè nou an 2021, nou kapab konprann kisa sa vle di. Bebe sa a Bondye ban mwen an, li ban mwen l sou 23 zan maryaj. Amèn, alelouya, nou di Bondye mèsi. Mwen di Bondye mèsi, mèsi Senyè. Pakou a te vrèman long, pakou a te difisil, te gen anpil tristès, men m te rete la nan lafwa nan Bondye. M ale kay doktè, m mache kay doktè anpil. Nou konnen lè w an pwovens, m ale nan medsen fèy. Men yon sèl bagay m te kenbe lafwa. M te di m pa pral kay divinò. M te di m pa prale lòt kote, m ap kenbe, m ap fikse je m sou Bondye. M te rete avèk lafwa. Gade, e temwanyaj la m pa ka bay tout paske m konnen kòman bagay sèvis legliz yo ye. Mwen marye depi an 98, m ap swiv doktè. Lè m kòmanse swiv doktè, m gen 3 mwa maryaj. Lè m rive, m tande moun ap di, O, o, ou gen 3 mwa maryaj, gen moun ki gen katran. M di, ou kwè m ap ka tann katran mwen menm, m p ap kapab non. Gade m kòmanse swiv, m ap swiv. Mwen rive yon lè, lè m gade m wè, 2004 rive, lè m ap swiv kay doktè. Doktè di m konsa, madanm jan m wè a ou steril wi, paske tout sa m fè pou ou anyen pa kapab mache. Men yon sèl bagay mwen gen lafwa, m fikse zye m sou Bondye. M sonje dan labib te gen de fanm ki te steril e Bondye te pase avèk yo. Mwen di enben Bondye mwen menm si m steril mwen menm m konnen w kapab pase avè m wi. Men m pa t panse si m t ap pase tout tan sa non. Anpil dèfwa Bondye vle nou gen pasyans. Bondye kenbe nou la nan lafwa pou nou kapab gen pasyans. Men anpil dèfwa m konn dekouraje, dèfwa m febli, men dèfwa m reprann fòs ankò. Bondye mete dè sè e dè frè. Lè nou legliz se yon famiy li ye wi. Bondye mete dè frè e dè sè sou wout mwen ki toujou ap ankouraje m. Bon, m ap di nou sa, m te yon ti jan pè di moun konbyen ane m genyen. Paske lè y ap ede w lapriyè, lè w ap di w gen 18 an maryaj, ou gen 20 an maryaj, moun nan gen dwa yon jan tyipe w, li di w ou p ap pase ankò. Men m te yon ti jan pa t vle di moun konbyen tan m te genyen. Men yon sèl bagay, m te rete la, m te gen espwa. M te konnen ke Bondye kapab di yon mo pou mwen. Ebyen, frè e sè, mwen fè tout sa m kapab. Gade, afè in vitro a, nou konnen l. M pase ladan l, anyen pa mache pou mwen. Bondye di rete la paske m konnen m gen jou pa w la. Dèfwa, lè doktè yo menm yo di pwen final, Bondye menm di pwen ale alaliy. Ebyen, Bondye te di pwen ale alaliy pou mwen. Temwanyaj la m p ap ka bay tout paske fò m kite pou, paske nou gon lè pou nou fini. Ebyen, Bondye te di pwen ale alaliy pou mwen. Gade, m rete la. M rete la nan lapriyè, m rete la. M konn ale nan misyon. Dènye ane m nan misyon, paske vin gen kowona, m pa ka ale. Y ap fè yon priyè. M santi m vin febli, mwen di Bondye, gade, kòmsi chak fwa m ale nan misyon pou y ap mete priye pou mwen pou afè pitit, m di Bondye ane sa mwen menm, se pou degaje w avè l. Sot nan je m. Gen dèfwa moun pa konn poukisa dlo sot nan je w. M ap di nou sa, te gen Àn. Àn t ap lapriyè, lè l te rive, Eli te di l konsa e sou l te sou, e pa sou l te sou. Dèfwa jan m di nou an, gen de pwoblèm, gen de difikilte w genyen, ou pa kapab pale l ankò. Ou rete la dèfwa e plenn w ap plenn nan kè w. Dèfwa se soufri w ap soufri, men Bondye konnen tout. Nou menm ki la, m ap di nou sa, kèlkeswa pwoblèm nou genyen an, kèlkeswa difikilte, petèt gen dwa gen yon fanm la ki genyen kèlke zane k poko, ki marye k poko kapab anfante, gade, kenbe lafwa. Bondye nou an fidèl. Dèfwa se wout l ap fè avèk nou. Dèfwa se paske l bezwen ranfòse lafwa yon lòt moun. Gade, mwen menm jodi a Bondye ban mwen bebe sa. Bondye ban mwen bebe sa sou 23 zan maryaj. E m ap di nou sa, m te rive nan yon laj kote ke m te panse se menopoz ki pral rive, m di Bondye m p ap kapab non. 25 an maryaj mwen pral rive, fò m fete l e fò m gen bebe sa. E lè m te rive sou 10 zan maryaj, m te santi m pa t kapab ankò, tèt mwen te cho. Mwen di Bondye, m pa kapab ankò non. Bondye ban m yon pitit fi pou m pran swen pou li. Gade, m pran swen pitit fi a, m pran swen l jan pou m pran swen l. Tout sa pou m fè pou li, m pran swen l. M fè wout ansanm avè l. Ebyen, sou 23 zan maryaj sa, Bondye ban m bebe sa. Gade, m pa fè kouch nòmal non, m fè sezaryèn, men Bondye fè sa l vle. Bondye fè l jan l vle. Mwen di Bondye mèsi. Makomè, makonpè m yo, nou tande mesaj la, nou tande li. Ok. Pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Lè doktè di pwen final, lè doktè di pa gen espwa ankò, men pa bliye gen yon sèl doktè ki genyen, li se Jezi Nazarèt. Doktè sa yo etidye se vre, yo fè 7 an, yo fè 8 an, gen k aprann doktora ki fè 10 an tou. Men pa bliye, meyè doktè a rele Jezi Nazarèt. Ou menm k ap soufri, ki nan moman difisil, gen nan nou menm se pa yon timoun nou bezwen, se yon travay, se yon imilyasyon, dòmi ka moun, whatever. Sa pwoblèm ou genyen an, fè Bondye konfyans. Aji fwa ou, rete la, pa dekouraje, tann Bondye fè sa l gen pou l fè a. Lavi a pa fasil ditou, men lè w fè Bondye konfyans, ou met espwa w nan li menm, l ap ede w reyisi nan rèv ou, nan sa w gen pou fè a. Anpil fwa lèzòm pa ka konprann nou, lòm pa ka konprann nou, fanmi, zanmi p ap ka konprann ou. Men sèl bagay, se ou menm ki konnen sa w ap chache nan pye Senyè a. Se ou menm ki konnen sa w ap chache anba zèl li. Rete la, frè m, sè m yo, rete la, zanmi m. Makomè m, konpè m yo, pa fè yon pa. Fè Bondye konfyans, pa fè zanmi konfyans. Meyè zanmi an rele Jezi Nazarèt. Fè l konfyans e l ap aji pou ou. Pa bliye se zanmi pa nou, Maranatha Sèvis ki lakay nou jodi a. A la pwochèn lòt videyo, si Bondye vle. Pa bliye toujou rete pozitif, non negatif. Bondye beni nou. Tchaw tchaw!